Nan videyo jodi a, nou pral pale de de bagay ki trè enpòtan, sitou an Ayiti. E sa ke nou pral pale jodi a, e m kwè chak moun ki pral gade grenn videyo sa, mwen menm trè espesyal, sa m pral di an, li p ap fè enpak sou ou, men li pral mete w nan yon pakèt refleksyon ki pral di w èske w ta vle fè sa oubyen ou pa ta vle fè sa. Paske sa a, se yon bagay ke mwen menm, mwen analize ke m ta renmen ke l derasinen an Ayiti. E si w vle, pandan m kòmanse l la, ou menm tou, w ap ka fè l, m ap ka fè l, n ap ka fè l. Men l ap mande yon kolaborasyon e l ap mande tou yon detèminasyon pou sa reyalize. De kisa m pral pale nan videyo sa a? M pral pale de la date de naissance d'une personne. Sa vle di, jou moun nan te pran nesans li e ke li chwazi fete dat sa a. E answit, n ap pale de onore lanmò yon moun. Ok, n ap pale de onore lanmò yon moun. Sa vle di yon moun ki mouri, fason yo onore lanmò moun sa a. Nou pral fè yon gran diferans antre de bagay sa yo. Dat nesans yon moun ki ta sipoze fete fèt de nesans li, kòman nou wè l, epi aprè yon moun fin mouri, kòman nou menm nou wè bagay la, sou ki ang, nan ki fason ke nou wè l, e kòman nou pral ka konpare ant lanmò yon moun ki mouri, fason nou abòde li, e yon moun ki vivan, fason nou abòde dat nesans moun sa. Donk se de sa nou pral pale anndan videyo sa. Antretan, n ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a nou chak ki souvan konekte avèk chanèl D-Mike Optimist lan e ki toujou abòne, ki toujou kite yon like, ki toujou pataje videyo nou yo, n ap di w yon gwo kout mèsi. Nou voye yon gwo kè pou ou, pou nou montre w ke sa w ap fè a, li fè kè nou plezi anpil. Chak fwa w fè sa, chak fwa w pataje videyo nou yo, chak fwa w ba nou yon like, li fè kè nou kontan. E m ba w yon gwo anbrasman. Mwen sere w nan bra m pou m felisite travay sa a. E ou menm tou m panse ke w ap kontan avèk sa ke nou pral pataje avèk ou yo. L ap bon pou ou. Kite m pran yon ti poz pandan m pral kite w pou w abòne, pou w like. Epi, n ap retounen. Mwen retounen aprè poz lan. M espere ke w te deja like ou abòne ou pataje kèlkeswa. Bon, mes chers amis, n ap pale de dat de nesans, yon moun ta sipoze bay sa enpòtans nan vi li, e tout lòt moun tou ki egziste ta sipoze bay sa yon grand enpòtans nan lavi chak moun k ap viv. Nan tan avan an, nou tout te konnen te gen yon epòk ki genyen yon te genyen yon pwofesi ki te bay, ki te fè konnen ke gen yon Sovè ki pral fèt. Yo te rele l Jezi. Se te gran savan yo ki te jwenn sa e yo te pwone sa, yo te pataje l. Tout moun te konnen gen yon Sovè ki pral fèt. Ebyen, li pa t lòt ke Jezi. Men, gran savan yo chwazi mete yon dat de nesans pou Jezi. Yo mete l chak 25 desanm, nou sipoze fete nesans de Jezi. Men se pa la egzakteman e nou kapab di fete fèt nesans lan te pran, se pa la egzakteman sa te pran pou ke jodi a li vin rete kòm yon kilti pou chak moun nan peyi, nan kèlkeswa peyi a, yo fete fèt nesans yo. Se pa la egzakteman sa te pran nesans. Men sa k fè m pase pa Jezi pou m di nou ke Jezi nòmalman, lè gran savan yo te pran epòk sa a, yo chwazi mete yon dat di Jezi fèt antre 25 desanm, 24 antre 25 desanm, se paske nan epòk Sovè a te fèt lan, se te yon moman ki te frèt. Ebyen, mesye tou chwazi mwa sa a, sitou se yon mwa de plezi, yon mwa ki chaje avèk fèt ladan l, yo tou chwazi pran dat sa a, yo di Jezi te fèt 25 desanm. Men sa a, se sou le plan imen, yo chwazi yon dat kanmenm, yo di Jezi te fèt. Men, sa pa gen anyen a wè a Labib, Paske Labib pa mansyone okenn kote ke Jezi te pran nesans, tèl dat, tèl dat. Si nou pral gade nan yon seri de ane, pa egzanp, lè n ap pale de ane 80, ane 50, ane 70, yo toujou mete ane sa yo avan Jezikri. Lè n ap li nan liv yo, n ap wè AV epi ti pwen C. Sa vle di, yo mete ane a epi yo di avan Jezikri. Nan epòk sa yo tou, lane te konn konte soti nan gran pou rive nan pi piti. Sa vle di li te nan òd dekwasan. Men nan ane n ap viv kounye a yo, lè w ap kontwole w soti nan ti piti a pou w al nan pi gran. Sa vle di kisa? Jezi pa t gen yon dat espesyal ke l te fèt. Oke, Jezi pa t gen yon dat espesyal ke l te fèt. Men pou lòm, yo chwazi bay yon dat kanmenm. Ebyen, yo chwazi fete dat sa a chak 25 desanm. Men, sou le plan espirityèl, Jezi te gentan la depi avan lakreyasyon. Wi, sa li klè, Jezi te la depi avan lakreyasyon. Kounye a, w ta renmen konnen kòman Jezi te fè la depi avan lakreyasyon, paske yo toujou ap di lane 50, lane 80 avan Jezikri. Sa vle di gen yon pakèt moun ki te gentan ap viv avan Jezikri. Lè n ap pran egzanp pwofèt yo, gen anpil ladan yo te deja la avan Jezikri. Men sa se sou le plan imen. Sou le plan espirityèl, non, se pa vre. Jezi te gentan la deja. Si n ap pran yon egzanp, Dye te pran 6 jou pou l te kreye, alò 5 jou pou l te kreye tout sa ki egziste sou tè a. Nan sizyèm jou a, li te fè lòm. Pa bliye, sizyèm jou a, Dye fè lòm. Men pou Dye te fè lòm, li te di, Faisons l'homme. Lòt bagay yo kreye, men lòm se pa kreye l te kreye lòm. Li di, Faisons l'homme. Paske li fè lòm avèk imaj li e answit souf li. Imedyatman l soufle souf nan lòm, lòm pran fòm ni, ebyen sa montre ke se pa t kreye l te kreye lòm, men se fè l te fè lòm. La nou dwe fè yon gran diferans ant kreye e fè. Dye te kreye tout lòt bagay, men lòm se fè li fè lòm. Gen anpil moun ki souvan di sa, yo di Dye fè, Dye kreye lòm, men se pa kreye, ann di se fè lòm. Paske se sa, e se sa li di nan vèsè la, nan liv Jenèz la, premye chapit. Ok, apre Dye fin fè lòm, lè l di faisons l'homme, nou wè se nou. Sa vle di gen yon ansanm de pèsonaj. E pèsonaj sa yo pa t lòt ke Jezi, Sentespri, epi Dye. Se twa moun sa yo ki te met ansanm, ki te fè lòm. Sa vle di, Jezi te gentan la depi avan lakreyasyon. Sentespri osi te gentan la depi avan lakreyasyon. Jezi te vin sou tè a, nan yon sans pou l te ka vin sove limanite atravè de istwa ke nou konnen deja. E aprè l te fin ale, li te voye Konsolatè a ki te vini kòm Sentespri ki te vin abite nan lòm. Jiska prezan se pa la m ye. M te jis vle fè yon ti rale sou sa pou nou te kapab konnen Jezi pa gen yon dat de nesans ke l te fèt egzakteman, se lòm ki chwazi mete yon lè pou l fete. Oke. Kounye a, an nou antre nan nannan bagay la. Kisa m vle pou nou aplike nan sa m pral di yo? Nou pral fè, nou pral eseye aprann bay enpòtans avèk yon moun ki vivan ke yon moun ki mouri. Lakay nou an Ayiti, nou vize ke popilasyon ayisyèn nan yo pa bay yon moun ki vivan twòp enpòtans avèk yon moun ki mouri. Yo plis bay yon moun ki mouri enpòtans ke moun k ap viv la. Ou ka di m se pa vre? M pral montre w. Ann al fè yon ti analiz. Lè yon moun mouri ann Ayiti. Lè yon moun mouri ann Ayiti, premyèman, yo mete moun nan nan mòg, li ka fè 10 jou, li ka fè 15 jou, li ka fè 22 jou, sitou si fanmi mò sa a se aletranje ke yo ye. Li ka fè 5 jou, li ka fè plis ke sa. Men apre yon egzanp, jou mòg sa yo, y ap soti nan 500 dola, 300, 400 dola e pik toujou. Al fè yon kalkil, si pa egzanp li ta fè 10 jou a 500 dola, kounye a lè w pran 5 pou miltipliye a 10, l ap ba w 50 grenn 100 dola. M pa konnen kounye a, men w pral fè yon kalkil pou wè konbyen mil l ap vin ye. Ok. Apre sa, Kounye a, yo mete sa k rele vèy nan lanmò moun sa. Vèy la pou l fèt, yo tiye, yo ka tiye kabrit, yo ka tiye kochon, yo ka tiye bèf nan lanmò moun sa. Y ap achte plizyè kès bwason, y ap achte pakèt sak diri pou ke vèy moun sa kapab fèt, y ap bay manje ladan l, y ap bay bouyon ladan l, y ap bay bwason, y ap leve djidje pou vin jwe si pa ta genyen nan fanmi an ki genyen bagay sa yo, y ap achte gaz pou yo mete ladan l e y ap peye djidje a. Answit, nan demen nan antèman an, yo pral kwit diri, gaspiye bay moun manje, y ap fri vyann bay moun manje, bay moun bwason pou yo bwè nan yon senp antèman yon moun ki mouri, pandansetan moun sa pa konn anyen k ap fèt dèyè do l la. Sa poko anyen toujou. Fòk yo peye moun ki pral fouye twou pou mete mò, pou mete sèkèy la. Fòk yo achte kleren bay moun sa yo bwè. Ke yo te vle l, ke yo pa t vle, ke yo te kretyen, ke yo pa t kretyen, ou gen obligasyon fòk ou bay kleren an. Answit, sèkèy y ap bay moun sa a, si fanmi moun sa a se yon fanmi ki gran, yon sèkèy 50 mil dola twò piti pou yo ba li. Yon sèkèy 40, 30 mil dola twò piti pou yo ba li. Oke! Kounye a nou pral kòmanse wè ki valè depans k ap fèt pou yon moun ki mouri ki pral anba tè. E sèkèy yo bay moun sa a, yon sèkèy, yon bagay ou ta, yon bagay ki sitèlman presye, ou ta sipoze pran l pou mete l sou etajè lakay ou pou ap gade l tanzantan pou ap onore l kòm yon bèl. Tèlman sèkèy yo bèl, yo joli. Bon, m pa konn kòman, ki fason m ta di sa ankò, tèlman sèkèy yo, yo klere, yo bèl. Yo gen limyè ladan yo, yo fè sèkèy yo kouri pou kò yo, yo mete woul ladan yo, yo met, yo fè yo nan stil avyon, sèkèy yo bon! Nou konn wè sa m ap di a, nou konprann sa m ap di a. Sa vle di kounye a, ou pral pran yon egzanp, ki valè depans yo fè pou yon moun ki mouri? E sa k dwòl la, moun sa a ki mouri an, pafwa se lafen ki tiye l. Pafwa se mank de manje ki tiye moun sa a. Pafwa se paske li pa jwenn twòp bagay pou l konsome pou kò a te kapab plis konsève, ebyen, grangou ka koz li mouri, epi se nan lanmò l moun yo pral chwazi fè tout gagotaj sa yo, e li menm, li p ap menm pran sant anyen de sa k ap fèt la. Kounye a, an nou fè yon kalkil pou nou wè ki enpòtans nou bay avèk yon moun ki mouri e dat de nesans yon moun ke nou pa chwazi fete l avè l. E sa m vle w konprann. Èske jiskaprezan nou m ap byen pale oubyen m ap mal pale? Èske m pa nan enterè w oubyen èske mwen nan enterè w? Ok. Ou gentan pa t janm gen chans onore l yon jou depi nan vivan li jiskaske l rive mouri, kounye ou pral fè tout depans sa yo pou moun sa a ki p ap menm pran sant de sa w ap fè yo. La a, m vle w chanje bagay la. M vle w eseye wè l nan lòt ang, wè l nan lòt nivo, wè l nan lòt sans. Mwen menm m santi m vle revòlte de sa. Imajine w depi w la avèk papa w, konbyen fwa w onore l? Manman w, si yo vivan toujou, konbyen fwa w onore l? Konbyen fwa w al chita avèk yo, fè ti pale avèk yo, fè yo santi ke yo plis ke sa yo te ye a pandan yo te mete w sou tè a? Konbyen fwa w fè yon ti fèt avèk yo, chanje de vètman sou yo? E pa di m vle di w pa konn ba yo bagay non. Ba yo tout sa w te ka ba yo avèk vin chita, fè yon ti fèt pou yo, ba yo ti gato, vide ti chanpay nan tèt yo. E fè ti bèl dekorasyon pou yo, chanje chanm kay la, ba l yon lòt koulè, chanje dra kabann yo, ba yo lòt koulè, met ti limyè anndan an, fè anndan an gen yon lòt koulè, fè moun yo santi yo nan yon lòt mond, pou yo santi y ap viv yon lòt bagay. Konbyen fwa w fè sa? Ann imajine sa ansanm avè m pou nou wè konbyen fwa nou fè sa nan vi nou. Pandansetan, n ap veye ki lè moun sa a mouri, n ap sanble pou n al fè gagòt nan lanmò a. Mwen se sa m ta renmen k pou chanje jounen jodi an. Nou pa bay yon moun enpòtans vre. Imajine w, m ap pran egzanp lan sou mwen menm. Depi lè mwen pran nesans rive nan laj ke m ye jodi a. poko jwenn yon moun ki onore m. M poko jwenn yon moun ki di men m fè w yon kado pou sa m wè w ka fè, pou sa m wè w ye. Vwala, si pa egzanp demen la m ta tonbe m mouri, kounye a m pral jwenn moun ki pral di, a, mezanmi, entèl, se te sesi sela, li te konn jwe mizik, li te konn chante, li te konn fè moun ri, li te apresye moun byen, li te konn pale a moun, li se yon moun ki afektye. Gade, n ap jwenn tout sòt de bagay pou nou mansyone, pou nou ban m pote dèyè do m. Nan vivan m, sa pa ko janm fèt. Pran egzanp avèk moun w ap fonksyone avè l la. Pran egzanp avèk moun ki sou tèt ou a. Pran egzanp avèk yon pastè legliz, konbyen fwa w onore l? Si l ap byen fonksyone avè w. Konbyen fwa w onore yon lidè legliz ou tou? Si l ap byen fonksyone avè w, li yon lidè ki respekte w, ki wè w kòm moun. Konbyen fwa w wè l nan yon lòt sans? Konbyen fwa ou eseye fè sa? Konbyen fwa nou onore jan de moun sa yo nou wè ki chè pou nou? Konbyen fwa ou chwazi onore madanm ou, mari w, pitit ou? Wi, jounen jodi a gen anpil moun ki fè sa. Lè timoun nan konpli ane, si m pa ta di konpli ane, lè li vin, lè l gen yon ane ki ogmante sou dat de nesans li, sou lè l te fèt, gen anpil moun ki chwazi fete pou li. Yo fè bèl ti fèt. Gen anpil moun ki fè sa. Wi, nou fè l. Men konbyen fwa nou sonje paran yo? Nou p ap tann se lanmò ki pral fè nou onore yo aprè lanmò yo. Konbyen fwa nou fè sa? Men m vin di nou, an nou sispann onore mò yo. An nou sispann onore moun yo nan lanmò. Oke? An nou sispann onore yo aprè yo mouri. Men ann kòmanse selebre avèk yo pandan yo vivan. Kòmanse selebre avèk yo pandan yo vivan. Pandan y ap viv la, fè yo santi ke yo se yon lòt moun. Fè yo santi yo plis ke sa yo ye a. Yo merite l. Wi, yo merite l. Ann eseye wè si n ka chanje tanperaman sa a. Sistèm sèkèy 30 mil, 40 mil dola a. Si pa egzanp moun nan ta gen 5 pitit, enben w tande chak pitit 5 mil dola. 5 fwa 5 ap ba w 25 mil dola pou yon tèt sèkèy. Ki kote sèkèy la pwale? Anba tè. Tandiske, la lakay vwazen ki tou pre nou an, anpil nan nou konnen, yon moun mouri jodi a, demen si Dye vle l gentan antere. Li ra pou l pa ta antere menm aprè midi a. Oke, sa ka fèt. Leta nou pa ba nou regle anyen pou nou. Men gen bagay tou nou ka eseye, eseye chanje yo. Nou ka kòmanse chanje yo katye pa katye. Nou ka kòmanse chanje yo zòn pa zòn. Si nan zòn lakay mwen an, m chwazi kreye yon komite, m di bon, an nou wè sa nan tèl nivo kòman nou ka chanje l. Retire sistèm vèy, pil lajan k ap depanse pou l fèt la. Retire sistèm tiye bèf, tiye kochon pou nou fè antèman moun nan. Yon sèkèy 40, 50 mil dola. Retire sistèm sa a. An nou fè yon egzanp, yon kalkil. Yon sèkèy ki koute 25 mil dola, oke. Yon sèkèy ki koute 25 mil dola, an nou fè yon kalkil. Si nou retire 10 mil dola nan 25 mil dola a, rete 15 mil, 10 mil dola sa a nou fè yon sèkèy avè l. Nou fè yon bwat avè l kanmenm e l ap gen figi, l ap bon. Anba tè l prale. 15 mil dola sa a, si se 2 paran nou genyen ki rete, youn mouri ladan, 15 mil dola sa a, kisa w pral fè avè l? Pran l, kreye yon komès avè l ba li pou l viv. Kreye yon mwayen avè l pou l viv. Pafwa w fin fè tout depans sa yo nan lanmò bay moun nan, ki mouri, ki pa konn anyen dèyè a, epi sa k rete a kounye a l nan grangou. L ap pase mizè, li pa ka viv. Soufrans lan, soufrans grangou ankò pral tiye l menm jan ankò. Epi w ap tann pou al fè yon lòt depans ankò ki plis ke sa ou te fè avan an. Ann eseye chanje bagay yo. Ann wè bagay yo nan yon lòt ang. Mwen m ta renmen sa a chanje. Frè m yo k ap gade videyo sa, si n ap tande m, si n ap tande m, nou gen paran nou ki vivan toujou. Mwen m vle revòlte. Èske nou pa ta renmen revòlte tou? Sistèm sa gen 30, 40 mil dola a. Èske nou pa ta renmen revòlte? Wi, nou ta renmen bay granmoun yo bèl bagay pou y ale. Men pa bliye se ale yo prale, yo p ap tounen ankò. E sa n ap fè dèyè do yo a, yo p ap viv li. Yo p ap wè l, se pou pèp n ap fè l. Se moun nou pral fè plezi, se pa yo n ap fè plezi vre paske yo mouri. Yo mouri. Se pa san rezon Labib di, Kite lèmò anseveli lèmò. Anpil fwa nou mal konprann bagay la, nou jis panse ke se paske moun nan li mouri, nou atriste, nou chanje, kò nou tounen kalalou, nou nenpòt ki jan, kounye a, nou ka menm bliye si nou te kretyen. Se pa nan sans sa a non. Se pa nan sans sa a, men an nou wè l nan yon lòt sans. Kèlkeswa moun ki mouri an, ou pa ka santi w pa tris. Ou pa ka santi w pa yon lòt jan paske ou p ap wè moun sa ankò. Wi, ou p ap wè l ankò, w ap santi ke w tris. Men an nou imajine lajan k ap depanse yo, poukisa? Èske nan vivan moun sa a, kisa w te fè pou li? Pafwa, anpil nan nou, menm dat nesans paran nou yo, nou pa menm konnen. Gen anpil nan nou pa konnen yo. Menm dat yo te marye, anpil nan nou pa konnen yo. Wè? Sa se klè, anpil nan nou pa konnen yo. Donk, sa, se pa sèlman siveye dat nesans lan, non. Men an nou fè yon kalkil. Sonje 9 mwa nan vant lan. Sonje soti depi laj anfantil rive nan laj pibète. Yo pran swen, yo pwoteje, yo fè tout bagay pou ou. Pafwa, menm nan inivèsite ou rive, se yo menm ki toujou la. Ou konn tèmine inivèsite a, ou poko janm travay, yo toujou la ap sipòte w. Y ap sipòte w. Si ou pa ta youn nan sa yo, ou pa t fè inivèsite a, ou pa t fè klas, men pa bliye yo toujou vivan. Kèlkeswa jan sa te ye a, se yo, yo te pran swen w, yo te pwoteje w, yo te veye pou lougawou pa bre w. Kounye a, konbyen fwa ou imajine ou panse ann al fè yon ti fèt pou yo, sitou si y ap viv andeyò? Paske gen de bagay yo pa viv yo ande, yo pa viv yo. Nan vil la gen plis bagay ki fèt ke moun k ap viv andeyò yo. Gen anpil bagay yo pa viv. Ou menm ou ka rann yo viv yo. Ou mache plis ke yo, ou wè plis ke yo. An nou eseye wè si n ka chanje sa a. Sispann depanse nenpòt 100 000 dola pou al fè yon antèman, pandansetan yo mouri, yo pa viv anyen nan sa w ap fè a. Men an nou eseye wè si nou ka chanje sistèm nan. Chanje sistèm nan. Ann kòmanse bay moun yo yon lòt ankadreman pandan yo vivan, se pa nan lanmò yo. Paske, m konn tande, m konn tande sa toujou repete, pale mal se toujou 3 mwa. Li pa anpil tan. Pale mal pa dire anpil tan. Jodi a la w ap wè moun nan fèt de nesans li rive, pa gen moun ki twò kontan, pa gen moun ki an jwa avè l, pa gen moun k al sipòte l. Fèt li rive jodi a la, pou yo ta kòmanse pote kado, pote kado, vide chanpay sou moun nan, pran plezi avè l. Wi, se yon bèl bagay li ye wi. Pran plezi avèk moun nan, nan fèt de nesans li, fè moun sa a santi ke jou sa li enpòtan pou li, paske se yon gran jou li ye nan lavi l. Se yon gran jou li ye nan lavi l. Nou sipoze respekte sa a, bay sa valè, bay moun nan enpòtans. Nou p ap onore moun nan nan anyen, men n ap tann lanmò l. Fè sa nan vivan. Montre moun nan ke l se moun pandan l ap viv la. Montre enpòtans li. Pa tann se lè m mouri ou pral di ou te konnen m se yon moun ki afektye, ou konnen m se yon moun ki apresye moun, ou konnen m se yon moun ki renmen moun, ou konnen m se yon moun ki konn jwe mizik, kèlkeswa l te ye a. Non! Se pa lè m mouri pou di m sa a, paske mwen m p ap tande sa w ap di a, se lòt moun k ap tande l. Se pa lè sa w pral temwanye dè do m. Temwanyaj sa pa itil mwen anyen. Men sa w ap fè devan m nan li k pi bon pou mwen. Gen yon moun m konnen depi l fè yon kado, ou sipoze di l mèsi. Nenpòt sa l fè pou ou, ou sipoze di l mèsi. Wi, sa li enpòtan. Men pafwa gen moun nan se pa nan sans sa li vle wè mèsi a non. Gon yon jan l ta renmen wè w onore l avèk mèsi a. Gen yon jan l ta renmen wè ou onore l. Ann eseye chanje tanperaman sa a jodi a. Di, M pral pot mesaj sa a bay nan zòn lakay mwen. Entènèt la, li pran tout peyi a. Li gen yon fason ke nou tout ka konekte ansanm. M chwazi kreye yon gwoup nan zòn lakay mwen. M tcheke tout moun m konnen m ka jwenn atravè Facebook nenpòt ki fason an. M rantre nan gwoup sa a, epi m di yo, men yon videyo. Si w pa ka eksplike sa m di yo, di moun nan men yon videyo. Ann tande videyo sa ansanm epi kounye a, ann nou tout bay opinyon nou, kisa nou vle fè. Ki chanjman nou ka pote. Paske peyi a tèlman nan yon soufrans, grangou. Peyi a tèlman ap soufri grangou. Epi pou wè lè lanmò a, moun nan fè tout emèjennsi. Gen moun nan se bwa l ap koupe pou l fè ti chabon. Pou l ka jwenn kòb pou l fè antèman. E sa k dwòl la, pafwa se prete l ap prete. E sa, gen yon bagay ki ann Ayiti, depi w tande moun nan gen lanmò, pa t gen yon goud pou yo te viv. Depi yo gen lanmò, lajan antre. Tout lajan ateri. Tout lajan, moun yo chaje kòb. Depi gen lanmò nan fanmi an, fanmi an gentan plen kòb. tout ap pot prete w pou y al fè banbil. Epi, aprè, kounye a moun nan pral nan kase tèt pou l al peye kòb dèt li dwe. Dèfwa y ap minimize moun sa, dèfwa y ap joure l. Ou sonje lè entèl te mouri, entèl dwe tèl kòb, entèl sesi, entèl te sela. Men poutan, kòm tan an se yon tan ki di, tout bagay chè nan tan an, an nou eseye retire sa. Sa pou mwen menm, m pa wè l yon kilti. Sa pa yon kilti vre. Kilti depanse tout lajan sa, m te bliye m te mansyone e sa k rele fanfa. Fanfa ankò son lòt plezi ankò. Se yon lòt plezi ankò, fè bagay la pi bèl toujou. Fè bagay la pi bèl, mete bèl mizik. Li bèl anpil vre wi. Wi li bèl. Men depans lan, ann kalkile l. Mwen se t ap tout plezi m. Papa m mouri, manman m mouri pou m ta ba yo bèl sèkèy, pou m ta ba yo bèl antèman, pou m ta ba yo gran fanfa, pou mete bèl plezi nan bagay la. Men, ann fè yon ti reflechi. Nan vivan yo, konbyen fwa nou onore yo pou te gentan wè bèl sa yo plis ke sa? Paske gon bagay ou pral reflechi. Lè yo wè chak moun ki mouri se konsa yo fè l, anpil bèl sèkèy k ap prepare, bèl antèman k ap fèt, tout moun ap fè nouvo rad. Oke? Bèl fanfa. Chak kote yo wè l, kounye a, yo konnen apre lanmò yo se sa k pral fèt tou. Pandansetan, y ap pase mizè yo pa menm ka manje. Hein? Yo pa menm ka manje. Se kòmsi se bè y ap bat, jan pwovèb la di a, pou yo fè dlo met nan chodyè pou yo manje. Yo pa menm ka manje. Men poukisa? Depi jodi a, an nou fè yon feso. An nou eseye fè yon lòt bagay. M fè videyo a long wi, men m pa t vle fè l long konsa, men m santi m gen yon nesesite pou m pale. M santi m gen yon nesesite pou m ta pale. Men m vle kanpe la. M vle w make sa m di w la jodi a. Eseye fè yon feso, fè yon lòt chanjman, fè yon lòt ide avèk moun nan zòn kote, nan kominote kote w soti a, nan zòn kote w soti a. Ann wè bagay la yon lòt fason. Leta pa pran responsablite l nan peyi nou pou ta di lè yon moun mouri se leta k ap antere l. Men se nou k ap antere l. Pafwa n ap peye plas kote pou n al met moun nan nan tè a. N ap peye plas la. Tout se depans k ap fèt. Epitan, epoutan, fanmi an ret nan grangou. An nou eseye chanje bagay la, an nou wè l nan yon lòt ang. Konsa, gen bagay ki ka kòmanse amelyore, gen fason nou pral konprann bagay la yon lòt fason, nou pral wè enpòtans yon moun ki vivan avèk yon moun ki mouri, nou pa ka bay moun ki mouri an plis enpòtans ke moun ki vivan an. Oke? Nou pa oblije bay moun ki mouri an plis enpòtans ke moun ki vivan an, men ann eseye chanje bagay la, bay moun ki vivan an enpòtans li. Fè l konnen l ap viv toujou. Fè l wè l nan yon lòt mond. Fè l santi egzistans li sou tè a, li te vo plis ke sa l ye jodi a nan lavi w. Souvan w toujou ap di, paran m vo sesi sela nan lavi m. Ou toujou ap di manman m se nimewo 1. Paran m se nimewo 1, papa m se sesi, papa m se sela. Men poutan w pa janm fè yon jès avèk li pou onore l. M pa di jès la, se pa ba l kòb non. Se pa achte de twa grenn rad voye ba li non, e pa sa m ap pale non. Se pa lè l grangou voye de twa mamit diri ba li, ou ba l kòb pou l manje non, se pa janm la m ye non. M vle w konprann, aprann onore l. Onore l la se siveye yon dat ki presye pou li, swa nan dat li te fèt oubyen nan dat maryaj li. Siveye youn nan moman sa yo. E menm si ou pa ta fè l nan dat sa a tou, Ou ka chwazi nenpòt dat ou vle, nenpòt lè k ap bon pou ou a. Tou depan de peyi w ap viv la, sa ka rive ou pa gen tan lib pou sòti. Men pandan w jwenn tan lib la, fè yon jès. Fè yon bagay avè l. E sa l ap make l pou tout lavi. Menm si l ta mouri, l pral avè l nan kè l. E kwè m si w vle, si w fè sa, ou pral wè gen lòt moun ki pral kòmanse imite w. Gen moun ki pral di sa a li bèl. M ap aplike l. E konsa, w a sonje, se te mwen menm ki te vin avèk ide sa a pou ou an premye. E si w jwenn ide sa a m pataje avèk ou la, se yon lòt chanèl telefòn, se yon lòt chanèl YouTube, kòmante l anba videyo m nan, di m sa. Oubyen ou ka di m sa prive, di m li. Si w jwenn sa a yon lòt kote, sou yon lòt chanèl, ou jwenn yon moun ki pale w de sa m vin di w yo la, vin di m li nan yon kòmantè. Vin di m li nan swa prive, jan w kapab la, di m li. M ap sou Facebook, m ap sou YouTube, m ap sou TikTok. Instagram tou wi, jan w vle l la. Mwen renmen nou anpil, se te yon plezi pou m te pataje ti videyo sa avèk nou. Donk, nou espere ke n ap kwaze yon lòt fwa a yon lòt videyo modèn. Epi, m ap mande w yon ti bagay la, pa bliye, like videyo a, abone. M ap di byenvni avèk tout nouvo moun ki konekte sou chanèl sa. Byenveni nan kominote sa, ki se D-Mike Optimist. TikTok, Facebook, se menm non an, D-Mike Optimist. Ok. M espere kwaze avèk ou nan lòt videyo pwochen. Babay tout moun. N ap kwaze. Mwen renmen w anpil. M anbrase w. Ou menm tou. M konnen w renmen m tou wi. Se D-Mike li ye.